Kounya la, pou ou menm, John Connection pa gen lòt zanmi? DJ Lòbè, pou ou menm, e ou k pi bon zanmi John Connection? Pou ou menm, ou genlè panse se ou k pi bon zanmi John Connection? Poukisa lòt zanmi John Connection pa fè pòs pou John Connection sou entènèt? Poukisa yo pa poste l? Poukisa yo pa poste l yo fè konnen yo te konn fè biznis avè l? Poukisa yo pa poste l? M pral montre w tèlman nou menm Ayisyen n sòt, nou egare, n enbesil. Menm lè w te konn fè biznis a nèg la ou pa ka poste pou di w te konn fè biznis a misye. O m travay avè w peye m. Ou se yon grenn nèg lapolis sipoze tcheke w pou yo poze w kesyon. Kòm enbesil. Ou bay 69? Lè yo te pran 69 la la, nan gang li te a la, ou pral ko ou pral bay tout nèg yo nèt, li pa lage? E pa lach li lach non frè. E pa lach ti 69 te lach. Non l prekosyon ak lavi l fò l viv. M di w nou menm ayisyen, depi nou wè degouden nou fou. Depi nou wè degouden, nèg la ka ba n degouden nou pran pòz nou pap trayi. Konn gen trayi? Te janm te gen trayi? Ou pa lè w pran 69 la la gwo selebrite nan America la. Lè yo pranl lè yo fout lann nan la. Ou pa wè l snitch? Li bay tout nèg ki te nan deal avè l yo. Ou pa kounya l free li lage la pandan tout nèg yo anndan prizon. Ou menm e gwo grenn ou gen konsa DJ Lòbèy. Wap di ou ta swete l tounen byento. Ki wè l pa tounen byento apre 25 ans? Bon yo poko menm bal pèn kredi kat menm. 25 ans lap pran an e pou skem li fè a wi. 3 3 3 konbyen 387 mil la. Sa e pou skem 1 an wi. Dezyèm bagay yo jwenn yon zam sou li wi. Chak bagay. Sa yo jwenn nan machin Jones la pandan polis tap kenbe l New York la. Premyeman yo jwenn yon zam 9 milimèt. Zam sa yo jwenn nan, nou pa konn si zam sa konn touye moun deja. Si zam sa konn touye moun deja, misye mele nèt devan polis yo. E dezyèmman, lè yo tap kanpe misye a, misye pat vle kanpe. Y ap pase sirèn, lapolis ap pase sirèn, misye menm ap kouri pou l double machin polis yo, pandansetan polis nan mouda l. Misye pa vle kanpe machin pa l la. Sa se dezyèm pwoblèm misye genyen. Twazyèm pwoblèm misye genyen, yo jwenn misye plis pase 17 kat de kredi a 17 non diferan. Bagay yo konplike nan men jèn gason anpil nan moman an la. Bagay yo tèlman anpil, gade, pa bliye abòne ansanm avèk paj la pou w ka jwenn tout enfòmasyon k ap pase yo. DJ Lòbèy nan gwo cho ansanm avèk moun entènèt yo, gen moun k ap di yo sipoze pran DJ Lòbèy, yo sipoze sesi, yo sipoze sela, pou kèk pòs misye te fè a, e misye fè yon lòt videyo ankò. M ap poste tout pou nou, pou nou ka wè. Apre sa, nou gen DJ Tony Mix nou konnen ki toujou ansanm avèk Jones k ap ankouraje misye bagay. Anben, misye etire tout videyo ke li te fè ansanm avèk Mario Jones, ansanm avèk Jones sou paj TikTok li, sou Instagram li. Nou konnen DJ Tony Mix se pi gwo DJ ki te toujou ap ankouraje moun al achte mayo yo, mete mayo yo, ap fè videyo, fè foto, lè l ansanm avèk Jones, lè l pou kont li, lè l nan pwogram. Misye etire tout videyo, tout foto sa yo. Sa vle di, misye, menm yon pòs misye pa fè. Sa vle di misye etire tèt li. Bagay yo tèlman anpil, pa gen okenn okenn atis ki kanpe ansanm avèk Jones nan moman an. Sèl DJ Lòbèy ki fè pòs la, malgre sa, moun entènèt deside lapide misye. Antoulèka, yo di misye sipoze pran 25 an prizon pou. Sipoze fè 25 an prizon, e yo menm di misye gen se yon fo rezidans li genyen, rezidans ki nan men n nan pa pou li, li pa bon. Se pou yon lòt moun li te ye, misye genyen li. Yo di misye te antre Etazini, sa daprè enfòmasyon m jwenn, yo di misye te antre Etazini, se pandan li te al jwe yon match foutbòl nan yon konpetisyon, lè misye rive, li fin jwe boul la, lè kotch la ap chache l, li pa wè l, misye tou sove. Se pa rapò sa a misye te Etazini. Bagay ki plis konplike nan moman an la se zam yo jwenn nan ansanm avèk tout fo kat sa yo, plis 380 mil epik dola nèg yo vòlè a. Jiskaprezan, apre misye fin pran tout tan prizon, nou poko konnen ankò si yo pa pral depòte l. Bon lè sa misye ap gentan bon granmoun. Misye ap gen plis ke 50 epik ane wi. Di sa w panse nan kòmantè a, èske misye byen fè oubyen èske l mal fè? Nou gen